Sèl solèy sèlman kay la ka repare. Men, m ap pran kouraj. M ap pran kouraj, wi. Donk, nan chodyè m, chodyè m kwit la, fò m ale kote bòs Jaki, wi. Pase frè m nan te di m li t ap rele m jodi a. Fò m al kot Jaki pou m wè si frè m nan rele m. Manje a la, manje a gentan bon, men m p ap gentan ret manje a. M ap met chodyè anndan lè m vini. M a manje. M desann chodyè a. Grenn chabon sa yo ap itil mwen ankò. Cho. Bon, nan, kite m al chanje m. Kite m al chanje m pou m ka ale kot Jaki a. Mami, nou mèt pran nan sa, nou pran nan sa, nou pa pral ankò, mami, nou mèt pran nan sa, dakò? Sa va, mami? Tika mesye, pa gen pyès dlo la, m pa wè ti fanm yo rele Tika mesye. Kote l met kò l la mezanmi? Sa bagay sa ye mesye? Granm maten sa pou tifi sa kouche lap dòmi la konsa? M pral fè w kou. Si m pa kraze, si m pa renmen, m pral fè w konnen kiyès ou ye. Wi, matant, padon, matant, Ou pa pase w pi dlo ki sa pral pran dlo a ti sa? Bagay. Se pa tant nou mezanmi ap plede rele m. M pot telefòn nan bay Djo. Djo bare m mesye. Fin met rad la deyò. Fin abiye deyò. Kèt. Kilè l ye? Se wi. M bliye telefòn nan. M al pran telefòn nan. Bon, m fin abiye m la. Te m ale kay frè Jaki pou m al wè si frè m nan rele. Pase m pa wè l. Ban m fèmen pòt mwen. Konpè Jaki wo! Konpè Jaki! Oh konpè Djo, lakay ou m ta prale la pot telefòn nan ba w la wi. Oh enben ban m al pran chèz pou m chita. Ooh mèsi Bondye. Monchè, se jouk bare. Monchè, mwen ka m gentan leve la. M ta dwe M fè manje wi. M ta dwe gentan ba w telefòn nan pase Dezame pral rele w la. Ok, ok. Li pral rele w. Ok. Monchè, ban m di w yon koze. Avan yè w al lakay la m pa t gentan pale w, monchè. Afè jaden an m kite sa. Ou kwè Se paske kè m kontan, m t ap pale ki fè m pa t gentan eksplike w sa. M al nan jaden, m al nan bastrak. Ou kwè ti nonm, ti nonm nèg la goumen avè m nan bouchi dlo. Timoun m leve nan de pla men wi. Goumen avè m tout do m la gade se nan beny yo basinen m wi. Si kòmè Pitès pa t la pou l te basinen m avè beny, gade tout do m t ap chire nèt. Granmoun sa on bon granmoun wi. On bon granmoun li ye wi. Wi. Men kòman w fè kite timoun al nan goumen avè w nan dlo, on pèsonaj ou ye. Pwoblèm pa fò. Chè, misye sasinen m ak tout manchèt. Men tou m t ap, m t ap fin avè l nèt. Te ka mouri wi. Ebyen, Nèg anwo nan jaden sa yo, anwo sa, anwo sa, kote m konnen jaden w nan ye a. Lè nèg sa yo kontre avè on moun, se tèt li yo koupe wi. Ebyen, Bondye k ba w lavi. Men, e, Djo, vye mayo sa yo pa bon. Vye mayo sa yo sou ou toujou. Vye mayo sa yo pa bon. Kijan? Yo pa bon. M gen kèk vye chemiz lakay la, men fò m fè w efò m pou ou. Vye mayo sa yo pa bon. Ok. Zanmi m, ban m di w, nou zanmi lontan, Jackie. Ou wè mayo sa? Ou mèt kite l. Chèlbè l ap kale. Ou mèt kite l. E pa genyen m pa genyen non. M genyen. Men m kite sa la. Se avè l yo te goumen avè m nan. M kite l. Epi tou, lòt semèn nan ou pral wè bagay. Kokobe fanmi m ki wont pou li. E, si yo pa chanje, w ap fè yo pale moun mal. Fò chanje yo. Ok, ok. Ou mèt kite chemiz la. Ok. M panse Dèzame pral rele w kounya la. Nan ki lè l te di? Bon, misye te di apati 8 è, li te dwe rele w, men li gentan 8 è, men m panse misye pral rele w la. Mèsi. Misye pral rele w, wi. Mèsi. Bon, sa vle di, mwen menm, kay la m pral lwe a. Misye rele w, wi. A se apèl pa w, wi, Dèzame. M reponn pou li. Alo? Wi, frè m, kòman w ye? Ok, ok, nou pa pli mal non. An, ou pap ka pale avè m anpil? Ok. Ou voye kòb la? Ok. M konn nan ki, nan ki biwo? W ap ekri nimewo a sou telefòn Jackie a? M al pran nan transfè, nan transfè? Ok. Kay konbyen kòb pou m lwe a? 50 000 dola? Ok. Epi w tou voye kòb mwa a pou mwen. 700 dola? Ok. Mèsi anpil frè m. Ok, tout moun, tout moun la, tout moun la, ou konnen. N ap lite, n ap goumen wi. Ok. Depi m lwe l, m ap fè foto l, m voye ba ou. Enben pa gen pwoblèm frè m. Mèsi anpil. Babay. Ok. Bon, lòt semèn nan la, m pral wè w wi. M pral wè w. Pase, e jan w ap mache nan lari a la, l pa bon. Ok, ok. Men frè m kite m ale, m gen manje, ou pa, ou pa. E, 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 ou mèt degaje w. Ok, mèsi. Pita m ap pase kote w. Mèsi, mèsi. Pita m ap pase kote w. Mèsi, kite m ale. Enben, degaje w, pa gen pwoblèm. M prale, mèsi. E, e, tout fwa l ta rele, nimewo transfè a ta vini, mwen m ap gentan fè yon jan, menm si m pa ta pre lakay mwen, pou m gentan, Pote l ban m pou m al pran. Pou m gentan pote l ba ou, pou al pran kòb la. Mèsi. Dakò. Mèsi. Mesye, jan nèg sa djòlè, papa. Bon, kòb sa pral tonbe la. Èske moun ap ka sipòte nèg sa nan bouk la? Met chèz yo andedan, papa. Ayayay, manke tonbe. Ay. Wouch, tèt mwen ap fè m mal. Ti kay ap ban m pwoblèm. Timoun yo ankò, y ap ban m pwoblèm. Yo, yo ban m tout chay pote, se mwen menm ki lakoz papa yo pa la. Jodi a, fò m esplike timoun yo kèlke verite jodi a. Ant mwen menm ak papa yo. Taïcha? Wi, manmi. Hudson! Wi, manmi. Vini avèk chèz nou ka pale avèk nou timoun yo. Dakò, manmi. Oh, manmi, ou pa gen chèz? Yon chèz mwen pi pran. Gen bon chèz pou manmi. Ale non. pa gen prelon nan men w? Pitit mwen, m oblije pran prelon. Ti jenn fanm yo rele Tika sa a, se dòmi l ap dòmi. Granm maten l leve l ap dòmi. Ebyen manmi sa w fè la prelon an? M oblije al vide yon prelon dlo sou li. Tèt chaje. Pou m fè l rekonèt li. Men nou pa dwe aji avè l konsa non. Timoun yo, se sa pou m fè. Li byen bon. Se sa pou m fè, paske fò Tika konnen kisa l ye. Ebyen manmi w te rele nou wi. Wi, timoun yo, bon, jodi a la, m sispèk nou pa t ka konprann mwen pyès. Sa vle di ke nou gen rezon pou nou pa konprann mwen paske nou pa konnen sa k ap pase. An palan de ki manmi? An palan de papa nou. Oh, m ta byen renmen konnen. Ok, timoun. M pral esplike nou timoun kisa ki pase ki fè papa nou pa la. Mwen te lekòl, e m te gen vokasyon aprann syans enfòmatik. Ok manmi. Kounye a m vin renmen avè Joe, li di m se yon medsen li ye. Sa vle di m vin wè m gen avantaj pou m kapab jwenn travay nan lopital. Se pa vre timoun? Wi. Sa vle di m kwè nan li menm. Nou vin marye. Men lè nou vin marye, m vin ap aprann se pa medsen l te ye ankò. Se poutan se te moun k ap fè travay. Se te yon sekirite. Nan lopital. Lopital. Lè m vin wè tout bagay sa yo, li vin bat santiman m, sa vin fè ke m santi sa l fè m nan li pa bon, li pa t pou ban m manti sa. Epi vin ankò, pa gen lajan, pa gen pyès kòb, l ap mache pran fanm, tout peyi a, l ap mache pran fi. Kounye a la, m vin wè m pa kapab avèk li, m te oblije mete l deyò. Timoun yo, se sa k fè papa nou pa nan mezon an. Bon men manmi, ou gentan fè 2 pitit avè l. Epi w te sipoze reziye w avè l. Taïcha, se sa w di Taïcha? Wi manmi, li bon. Men mesye, pou w ta wè yon. Manmi, ban m di w, si papi m vin la al mande w retounen, ou p ap retounen? M pa di m p ap retounen, men fòk li ta chanje. An, ebyen oke. M ka jere sa. Ebyen oke, pitit. Waw donk manmi m vrèman apresye w pou fason ke ou rele nou e ou pale avèk nou etanke pitit ou. Donk m santi sa w t ap pran la se pa t yon ti mens afè l te ye. Se kòmsi nan kè nou pati pou nou ta wè sa w t ap pran la. Wè sa Donk li pa bon. Sa vle di mache pran fi nan lari se yon move bagay. E fi yo lè l pran yo konsa, y ap make yo di nan lari. Y ap make w di, yo p ap vle wè w, bon yo ka menm kanpe joure avèk ou nan lari. Ou konprann pitit mwen, ou konprann. Wi manmi, men sa ke m ta renmen di ou jodi a, jis pou nou kapab retounen vin fè vi nou ankò, paske si papa nou la avèk nou, m panse ke n ap gen yon lòt vi. M pa konn si w wè sa m di w la manmi. M konprann Odson, men m di nou, si pou nou retounen, fòk Joe ka chanje. Nou menm, nou gen dwa pa ka chanje l, men avèk pawòl ke nou pral di l yo, kanmenm, l ap chanje kanmenm. Ok, pitit mwen. Dakò, manmi? Ok, ok. Mesye, gad yon kote dlo matant mwen sot voye sou mwen talè a la non. Mwen k ap bwote dlo epi lè fini l ap manje kouraj mwen konsa. Bondye, kilè m ap sòti nan mizè sa? Humm. Lapè ti pale. Silvouplè, fè timoun yo vin ede m met atè. Bonswa timoun yo. Ou pa se avèk manman yo y ap pale? Silvouplè matant, bokit la lou, yo bat mwen nan dlo a wi. Gen timoun ki tchoulou la. Silvouplè, woy, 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 matant, mwen mizè m non Bondye. Gade eta. Woy. Ou pap leve atè a? Wi, padon matant. Wi, padon matant, padon matant. Manmi, tifi sa ap tiye w isi a. E pa manti vre non. Manmi fò w degaje w pou voye l ale wi. M ap voye l ale mwen menm. Ebyen ok. Manmi m ap sòti wi. Ok bit mwen al chanje w pou ka sòti. Wi cheri m pral etidye. Bizou. Arete non ou menm. Non. Manmi, m ap vini. Ok pitit mwen. Ou bèl wi sè. Wi cheri, mèsi. Taïcha! Wi. Pa rete non, konn manmi renmen nou anpil. Non m pap rete non, etidye m pral etidye. Ebyen dakò. Dakò. Donk, m pral travay, men avan m al travay la, fò m ta rele frè m Djo, paske m gen randevou avè l. Fòk m ta voye kòb la pou li, pou l al fèmen kay la. Epi m te di l m ap voye yon 500, 700 dola pou li. Chak mwa fò m ta voye l pou li paske m pa konn kòman vi l ye. Paske m pral sòti la, m pral sipèvize travay madanm nan. M pa konn a kilè m ka vini. Fò m ta rele l avan. Alo? Wi, frè Djo. Wi, se frè w Dèzame. Kòman n ye la? Kòman aktivite yo ye? Bon, m pa t menm bezwen mande w kòman aktivite yo ye paske m gentan konnen yo, paske m konn kòman vi ann Ayiti a ye. Wi, m rele w, sòti m ta pral sòti la, m ta pral travay. Ou konnen blan an te ye avè m nan, e se avè l m marye. Paske li menm li te avèk yon mesye, yo te arete mesye a, mwen depi m tonbe sou tè a, se li m wè. E se li k ban m rezidans, e se li k fè m ap fonksyone, li gen pakèt travay, se mwen ki pral sipèvize travay yo chak jou. Maten la, okontrè maten la, soti m ta pral soti la, m pral sipèvize travay yo. Men m pa vle se nan pita pou m rele w, paske m pa konn a kilè m ap vini pita, lè m vini m ka fatige. Ok, men sa m ap fè. E m pral fè transfè a pou ou la. Paske m te di w m t ap voye 50 000 dola pou ou, pou w fèmen kay la. M voye 50 000 dola a pou ou pou w fèmen kay la, epi m voye 500 dola pou ou, sa se ti kòb pou manje, pou achte bagay met sou ou. Nou p ap fè reta. E ou mèt tann mwen apre kèk minit, e m ap ekri nimewo transfè a, m voye l ba ou sou telefòn, sou telefòn ki nan men w nan. E m gon legliz, m gon legliz. M gen de twa pastè Ozetazini ki ansanm avè m, men se nèg Gonayiv yo ye. Men yo bezwen pastore legliz la, men nou bezwen yon pastè ki pral pastore legliz la. Èske ou ka, èske ou ka ede m jwenn yon pastè? An ou konvèti deja? Wi, men ou konvèti, men ou pa pastè. Ou ka fè sa? E men sa m ap fè. M ap mete w an kontak avèk pastè yo, ou pral jwenn yo, jis pou w kapab pastore legliz la. Èske ou ka fè sa? Ebyen, men sa m ap fè. M ap ba w kontak yo, epi pou rejwenn yo, pou w kapab fè sa. Frè Joe, ou prale kote lidè yo, espesyalman Jack Edou. W ap pale avè l, w ap di se mwen k voye w. E nou gen pastè Billy tou ki Miami ansanm avè m, l ap gentan planifye tout bagay. Ou pral kote l, y ap resevwa w epi m ap pale avè w pita epi pou ban m tout sa k tonbe. Men sèlman, jere legliz la byen. Ou konn zafè legliz se bagay ki gen anpil, anpil, yon pakèt valè. E m swete ou pa fè m wont tou etanke ti frè m. Ok frè Joe. Ay, n a pale pita. Ok. Mesye! An? Se mwen sa? Mesye! Lamizè vre! Lamizè te fè nèg lèd vre wi. Jodi a gade mwen mesye, gade m. Bo ti gason, gad kle kay mwen mesye. Mwen ki gen kle sa? Eske se Joe ki gen kle kay sa? Gade bèl kay mwen. Gras a frè m nan, nan lavi sa, si yon nèg ou pa gen yon frè ki pou voye lamen ba ou, ki pou voye men sou ou, chyen miyò pase w. Sa k fè fò m priye Bondye pou kle sa frè m nan fè m kado a, pou Bondye desann gras li sou frè m nan. Fò m antre m met miwa la. Kiyès sa silvouplè? Antre non. Wi, kisa w te di? Se mesye Jean ki voye papye kay ou te lwe nan men l lan. Ah, papye kay la? Wi. Mesye Jean? Wi. Mèsi. Ok. Misye yon nèg serye li ye, m potko pran papye a nan men l. Li voye papye m ban m, kle m ban m, pa gen pwoblèm. Ok. Di l mèsi. Pa gen pwoblèm non. Ok, pòte w byen. Dakò. Tande? Dakò. Ok. Di mesye Jean mèsi. Dakò. Bon, m te lwe kay la, m potko gen papye, tèt mwen pa t an pè. Nan kle m nan men m. Papye kay mwen nan men m, n ap boloze. Bon, kounye a kite m al chanje m pou m al kot nèg legliz la. Mesye, tande mwen k pral pastè Bondye. Hii. Bon, lè m rive kot nèg yo la, sa m ap di yo menm? Pè Bondye avè nou! Hii. Lapè Bondye avè nou! Di amèn! M pral pastè. M pap di yo ankò, m pral pastè yo! M konn wè moun yo ap ranpli a Sentespri. Fò m ranpli tou wi. Non, fò m mete bagay mwen andedan. Andedan pantalon m. Fò tankou yon pastè sou nèg yo. Ranpli pou m ranpli. Alelouya. Amèn. Pou m di amèn, amèn. Di bwè si yo wi. Bon. Sa m pral di kot nèg yo la lè m rive? Bon, fèmen pòt mwen. Lè m rive kot nèg legliz sa yo la, fò m wè, fò m mache, m di, se konsa. Misye la fè Bondye avè nou. Amèn. Anmwe, pastè Joe. Bon, pa gen pwoblèm. M ap met gason nan mwen. M parèt tou nèg yo, m di nèg yo se pastè m ye. M gen yon ti badj, ban m pran ti badj la. Met nan pòch mwen. Lè m rive pou m ka di nèg yo, m gen badj pastè. Bon, se legliz la sa wi, la foi en Christ. Frè Renmy, fèmen pòt legliz la. Oh, fèmen pòt la. Ok, ok, frè m. Oh, sèvitè homme de Dieu. Oh. Mesye yo, kòman nou ye? Sèvitè. Nan fòm wi. Sa k regle menm? Nan fòm wi, sèvitè. Nou anfòm, nou anfòm. Ou pap chita? Wi, ebyen, n al chita. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Wendy ouvè pòt la. Bon, mesye, mèsi. Mesye, mwen menm se Pastè Joe. Legliz isit la, se Pastè Billy ki fondatè l? Wi, se Pastè Billy ki fondatè legliz isi a. Mwen se Edou, se mwen menm ki dyak legliz isi a. Mwen se Wanmi, predikatè legliz la. Pastè Billy se zanmi yon frè m ki rele Dèzame Ozetazini. Li di m ke li genyen legliz isit la, li bezwen yon pastè ki pou pastore legliz la. M etan ke yon pastè chwazi, li te rele m, li te di m konsa pou m te vini jwenn nou, ok, pou nou te kapab mangonnen, mangonmen konpreyansyon nou ansanm pou nou fè legliz la mache. Byenvini pastè, kay se pou ou. Mèsi. Mwen byen kontan paske pastè Billy te gentan di m ke ou te gen pou te vini paske nan semèn nan m t ap pale a pastè Billy. Trè trè byen. Men gen yon pou nou vrèman ou dwe konnen, m pa konnen si w marye deja. Wi. Mwen marye ansanm avèk madanm mwen, m ap viv nan kay pitit mwen epi madanm mwen. San pwoblèm, san defo. Alelouya! Yo solababa. Amèn. Sa vle di mesye, e mwen pap rete. Paske fòk mwen ale, ou konnen m pa twò, m pa twò rete chita. M gen lòt aktivite pou m al pwograme, pou m al planifye. Mwen pap rete, m te vin mete nou okouran de sa, m gentan konnen kay pou mwen. Men, e avan m ale, gen kèk ti planifikasyon pou nou fè. Dimanch kiyès k ap dirije? Bon, m panse se Sè Lena. Sè Lena k ap dirije, kiyès k ap preche? E predikatè Wanmi. Mwen menm m preche, m dirije. Sa vle di, wi, sa vle di Sè Lena mèt dirije dimanch, mwen menm m ap preche. M kwè sa pa ka ba nou pwoblèm paske se yon sèl la nou ye, m ap preche dimanch si Dye ve. Epi, premye bagay n ap fè, komite legliz la, konbyen manm li genyen? Li gen 7 manm. Nan 7 manm. Nan 7 manm lan, sèvitè, n ap redui l an yn sèl pèsòn. Men se yon trezorye, yon trezoryè nou bezwen. Se yon fi ki pou kenbe trezò legliz la. Paske majorite legliz nou pase, komite yo toujou bay pwoblèm. Se sa k fè mwen menm, m pa janm sèvi ansanm avèk komite nan zafè legliz la. Mesye, mwen trè kontan e m santi nan nou yon sèvitè Bondye wi. M santi kouran an travèse m yo sola baba. M santi kouran an travèse m pou m di nou mesye, kenbe fèm. Kenbe fèm, dimanch si Dye ve, n ap jwenn mwen, n ap vini, epi pou nou kapab fè planifikasyon pou nou ka pale. Sèvitè t ap Avan tou pas, m gen yon kesyon sou kè m pou ou. Wi, wi, ou mèt poze. Ou di w ap redui komite a. Wi. Men, kòman w ka fè redui yon komite legliz? Sèvitè. Paske komite legliz la, se li menm ki legliz la, pas. Amèn, sèvitè Bondye, kenbe la. Frè m, sèvitè, komite legliz la, se li legliz la tou, dèfwa komite legliz la tou, se li ki konn kraze legliz la. Epi lè m kòmanse fè komite legliz la mache avèk yon sèl moun ki se yon trezoryè, ou pral konprann kòman pou aktivite Bondye a mache. Mesye, nou pa prese. M te gen yon kesyon pou ou, pastè. Wi, sèvitè, mèt poze l. M te vle di w, lè w pastè, m konnen gen kèk pyès w ap bezwen. M pa konnen èske w genyen yo deja, pase. M gen badj mwen sou mwen. An bèl. M gen badj. Si w genyen l, sa pa ta bezwen. Ok, trè byen. Aprè sa, n ap vin konprann kiyès m ye de jou an jou. Sèvitè Bondye m yo, kite m ale. Enben pa gen pwoblèm pastè. Pastè Djo, se pastè Djo. Gade, Bondye tou mete nou ansanm. Amèn, amèn. Predikatè Wanmi, Jakedou, Pastè Djo. Amèn. Pastè Djo. Pastè Djo. Pastè Djo. Bondye beni nou. Amèn. Ok, ok, ok. Frè Wanmi, m wè nan sèvitè a yon homme de Dieu. M santi sa wi. Men, youn nan bagay ki yon ti jan motive lespri m, se lòske l di l ap redi komite a yon sèl. Sa w panse? Monchè Jack la, bon, pou bagay sa, sa vrèman ban m pwoblèm. Gen kèk kesyon m anvi poze l wi, kòm m poko abitwe avè l. Ok. Men, komite legliz la pa ka redwi pa, li pa ka redwi Jack oh! Antouka, frè Wanmi, m espere dimanch si Dye ve, se li k ap preche. Dakò? E m panse l ap vin a madanm li tou. L ap vin a pitit li. Santi sa. Donk, n a pral wè kèk bagay, kèk kalite lakay li. Donk, m pa gen pwoblèm. Kòm n ap swiv li, nou te nan nesesite vrèman pastè a. Oh, nou te nan nesesite l anpil. N ap swiv, n ap priye Bondye. Antouka, demen si Dye ve. Enben, pa gen pwoblèm. Bondye beni w, sèvitè. Ok, ok. Yeah.